okenn pwoblèm pèsonèl a moun. M panse se, èske jodi a ou pa pi renmen pozisyon m ke si m te yon chèf gang nan Site Solèy? Ou konn konbyen petèt chèf nou rele gang yo, chak fwa yo gade m, ou pa di tèt ou yo reflechi, yo te gen menm opsyon avè m, menm chwa, e ki poko twò ta pou anpil nan yo ki poko gen non. Ou pa konn ki kantite travay sa enspire ki di waw, kèt, misye soti Site Solèy, men jodi a gade li pa yon ènmi pou sosyete a. Otan de fwa l ap moute, men se otan de fwa chanjman an posib. Aprè m tonbe sou yon diskisyon sou TikTok, kote se bon konnen, nan jou sa yo se prèske imaj mwen ki fè la une, byen ke m pa t janm swete se nan kondisyon sa paske m se moun ki timid.